Papi pa la non, l te di pou m di w li sòti. Ebyen ok cheri. Cindy ap ba w manje talè tande. Wi. M ap vini. Ok. Ale. Ah. Nou pral pase jounen ansanm cheri. Moun sa k sot rele a, sûrement l ap retounen rele ankò. Kidonk, jounen an a nou de. Kounya la, maten an, sa moun nan panse ke se yon bagay li ye. Atche, Foulo sèl pou pran nan tèt m kokobe l pou mèt ou. Ap fè frekan avè l. Sa di lan, avan li sot la m genyen pou m fout l yon kout pwen. M fin fè travay mwen, mwen fon ti chita. Jeran sa l tèlman soumoun. Mwen menm m pa janm nan soumoun a moun. Li fèt vini, li soumoun. Ah sa depase soumoun. Kòm se mwen k ap fè manje nan kay isi a, m ap diminye nan bòl. M ap fè travay la. M ap okipe sa mwen. Si m okipe li, m ka fout tire l pou mwen. Sa m ap di w sa? Kòman w ye ma chérie? Kòman w fè vin bèl konsa? E ou menm m bèl wi. Sa regle menm. M pa wè w Nadia. Hey! Bon, m pral Sendomeng, m pa Ah bon Jessica, depi kilè w rantre la? Pa gen anpil tan depi m vini non. Oh, m vrèman kontan wè w. Hey, hey! Sa regle? Sa k regle menm, sa k pase? M la, depi jan w di. Epi, konbyen tan w ap fè isi? M ap fè yon bon ti tan wi. Konbyen tan konsa? M poko konnen, m poko pral, m poko Bon, m byen kontan w vini paske m byen bezwen yon moun pou m pale, paske se nan kay la m rete, m pa janm sòti fasil, bagay sa yo. Wè? Sa se yon fi k ap rele mouche sa se pa de pwoblèm. E vre, e pou ke l ap ban m. M gen youn la, se anlè m ap fè l pase m pa janm ap pran nan men l. Ou konnen depi lontan Jessica pa janm chanje. M toujou rete menm jan an. Ebyen, ban m nimewo w non ma chérie. M a dwa byen envite m lakay ou pou n al fè ti pale. Oh pitit, anpil pwoblèm. Mouche, wè, fi k ap rele l konsa. Tèt chaje. Ebyen ok cheri, m ap rele w, m ap vin lakay ou. M kontan wè w wi. Zanmi m depi lontan. M pa wè w cheri. Wi, m ap chanje. Ou konnen m poko prè. Antouka, m pap rete non. Ebyen ok cheri, m ap tou ale tou wi. Ou menm fi sa menm. E pou chire vye bout kanapé manman m yo te mennen w la nan pansyon w vin la? Epa w pa reponn ou menm fi sa? Ou ladan tou. Jeran nan kò m, ou nan kò m, tout moun nan kò m isi an. M pa konn si e cho w vin bay papa m nan vin chire vye bout kanapé manman mwen di achte an. Fò w kanpe m wè, fò w kanpe m wè. Se pran m pran nan ti bout kay isi an. Ebyen deplase w devan m nan non pase lè manman m vin m ap fè w revoke w wi. W pa ka pa respekte future patwòn. yo twò kout. Se dènye fwa m ap pale w pou jan de ti bout bagay sa yo k sou ou a. Bon, m pa wè l gen anyen la mwen. Ou pa wè l gen anyen ou mwen? Konsa w twouve l ou pa wè l gen anyen? Non. Oh. E Sendy, m pa vle jan de abiman sa yo la ankò tande. Ebyen ok, dakò m ale. Bonjour chérie. Ça va? Wi. Se pa Sendy w ap pale la manmi pou jip sa? Mwen apèn sot di sa. Men longè jip la manman, men li, men jip la. Epitou manmi e wòb pou Sendy mete pou w anba la konsa manmi. Ok chérie, apre de jodi Sendy, ou tou m byen kontan. Epi tou manmi si w ta tande jan l ap pale avè w la, e pa si w ta tande pou revoke l manmi. Sendy sa w fè? M pa fè l anyen madanm. Nou konn sa l fè? Li monte jip li la. Epi tou mwen chita. Li kwaze pye l sou kanape sa, l ap chifonnen kanape a. Epi tou kounya mwen m pare, m di oh oh Sindy, e pa w pran ka chita sou kanape manman m nan nan pansyon manman m te mennen w la. M te bezwen bay papa m cho, li di konsa w pa janm konnen. Oh oh. Konsa l di. Anben, sa k fè w met ti tèt jip sa la konsa, Sendy? Wè apre de jodi, Sendy, lè w ap vin travay la, epi un peu de respect pou li, oke? Ou wè lè w ap vin travay la apre de jodi, konfòme w byen tande. Epi tou, kounye a m ap ba w, m ap oblije ba w rad travay isit la. Paske m konprann, m sispèk si m pa ba w rad travay, ap gen kochma bò isit la. Ou pa sispèk sa tou? La pwochèn fwa, konfòme w lè w vin travay la, oke? Ok, madanm. Dakò. Kot papi? Woy manman, se lè papa m soti a, l pa janm antre. E vre? Wi. Men ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann li vini. Ok. Ou te manje? Wi. M gentan vin nan diskisyon a Sendy. M pa vin nan diskisyon a Sendy tande. Wi. Manman depi l wè li annuiye mwen k ap revoke l. Pa menm ou menm. Non cheri, pa fè sa. Tande. Wi. Pa twò di avè l. Dakò? Bonjou papi. Bonjou cheri, kòman ou ye? M byen. Anfòm bebe? M anfòm wi. Cheri, al nan chanm ou, ou pral fè yon ti pale ak papi, aprè sa m a rive tande. Wi. Poukisa la? M bezwen w. Ok. Sa w gen cheri? Sa m genyen? Di m sa w genyen? M ap koute w. Oh! Sa, poukisa w ban m kalòt sa cheri? Poukisa m ba w kalòt sa? Yeah. M ba w kalòt sa pou akrena w yo. Sa w di konsa? Sa m di konsa? Sa te konn sa fè nan menm? Sa te konn sa fè nan menm? M pa gen dwa ladan l pou l nan menm? M pa di sa. M rele pòtab. Li rele pòtab? Wi cheri. Epi? Bon, poukisa k fè chak lè m antre nan kay la se yon diskisyon? Men ou menm arive frape men nan figi m. Poukisa? Ou wè sa m ba w la, li poko anyen. Ou konnen m gen timoun k ap leve? Nou gen timoun k ap leve. Se vre, m gen timoun k ap leve. Men timoun nan pa prezan pou lemoman la, m ka koresponn ansanm avè w. Enben, di m sa k pase, sa k pase? M wè w tire kou nan figi m, m pa menm konnen. Akrena w yo k ap rele m 24 sou 24 sou telefòn ou an. Oh, cheri, pòtab. Pòtab. Ou te bliye grenn sa la, pral a lòt la? Non, ou pa gen dwa pral nan telefòn mwen cheri w ap resevwa apèl. M pa di w resevwa apèl. Ou pa di m resevwa apèl? Se vre ke se madanm mwen ye, m ka konprann. Men ou oblije, sa k pase ki fè w ban m kalòt la? Di m, sa k pase nan telefòn nan ki fè w ban m kalòt la? Kisa w wè? Akrena w yo cheri k ap rele m 24 sou 24. Oh, moun gen dwa rele m? Moun gen dwa rele w, men yo gen dwa rele w mande w se kiyès k ap pale a. Yo pa konnen w gen madanm nan kay. Chak lè m antre nan kay la, se yon pwoblèm menn. Mwen prèske pati. Ou wè son, ou wè sa w wè yo kòmanse pran la, se yon ti kal li ye. Rès nan dèyè. Tande, rès nan dèyè. Mwen di w sa. Men. Cheri, bagay yo pa fèt konsa tande, al dousman tande. Wè, non. Dezyèm fwa m pap pran sa nan men w. Dezyèm fwa ou ka pale avè m. Si m fè yon bagay ou ka pale avè m. Men poukisa diskisyon sa yo? Tout lè m antre, depi m antre nan kay la se yon diskisyon. M sòti se yon pwoblèm. M pa antre se yon pwoblèm. Men m vini se yon pwoblèm. Men kounye a se yon pwoblèm telefòn. Pi rèd, ban m di w ti bagay. Ou wè dezyèm fwa a, wa ka pi chofe pou ou. M ap gentan kite kay la. Jan m wè bagay la ye m ap gentan kite kay la. Enposib menn. M pa ka viv nan sitiyasyon sa menn. Ou fè m viv nan strès. An strès? E ou k met tèt ou nan strès la wi. Ok. A yon moun ki rele, bon lè telefòn ou konn ap sone la sa pou m di w. Yon moun? Yon moun ki rele poko. Banm di w, pa gen nenpòt 5 ou 4 fanm ki rele, li pa rele non. Lè l tande se vwa m, li mande kiyès sa k ap pale a. Bon, se madan Sondy. Moun travay yo gen dwa rele m tou. Moun travay ki madanm ou? Moun travay yo se madan Sondy. M pa konn si m bliye telefòn nan la. Ou pa konn si w bliye telefòn nan la? Fi k ap pale ou di se madan Sondy an? Ale, fi a di madanm mwen li ye? Fi ke la di madanm mwen? Non, madanm mwen. Li pa bon non. Se pou l te ban m. Tonbe sou tèt. Ou vrèman tonbe sou tèt ou apa. Yo, chèche konprann. Ey, desann dwèt ou m di w. Non cheri, nou pa nan vyolans. Mwen pa nan vyolans wap fè m ap itil nou an. Se e dyalòg. Vwala. Ebyen dyalòg. Pa bliye ke nou gen timoun k ap leve. Nou pa kab aji konsa wap leve men nan figi m, pa fè m sa ankò aprè de jodi. Ou wè m pa di w anyen, m pa fè w anyen, m rete nan mwen menm, pa fè m sa. E paske mwen renmen w ki fè m pa, m te ka menm met, m te ka mete m nan menm kategori avè w. Non, m pa ta pale de w. Lè w te sòti a, w te di m kote w ale ou menm? Non, m pa di w kote m ale, rezon konn pou ki rezon? Pou ki sa? Paske w te dòmi deyò. M pa te esplike w sa k fè m te dòmi deyò? Non, ou te di m pa non. Nou menm fanm ayisyèn nou gen sou nou. Non, sa di sa yo. Ou wè sa m ba w la? S on ti goute l ye tande. Ti chita. Chèz la genlè dous. Dous. Eh! Mennen pi gran nèg. Chawo! Jan malere fè viv. Fòk m goute tout nèt. Kèt mesye, kijan ki vin deranje m la? Mwen nan fout tann non oh oh. Tann non sou mwen. Mwen kraze. E si mwen chita la, mesye Sondy pa la? Chita la m di w. Non, chita la. Non, chita la. Pa chita. Fò m pale mesye Sondy pou. Non, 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 non. Vini, vini, vini. Ah, pa gen anyen k ap fèt devan ankò. Vini chita. E vre? Sa k pase mesye la? Mesye Sondy pa la? Patwon! M ap pale yon jeran soumoun mesye. M vin kot Sondy, l ap fè m fè tolalito, chita la, chita la. M ap tann Sondy vini pou mwen pou l sòti avèk ti gason tou lèd sa. Oh. Oh, Big Man! Sa k ap fèt la baz? A m vin lakay ou la, m fache wi menn. Sa w gen la? A jeran menn. Sa misye fè w la? Jeran ban m chèz, li fè m chita la, di m chita la, fè m fè tolalito menn. Kote w vin avèk jeran sa menn? Monchè, m te raple m te di w sa papa, e ti eleman m te jwenn bò lari a menn ki t ap mande, epi m te pran misye vin la avè l. Ou pa ka vin yon nèg bò lari a pou w vin lakay ou avè l manke zanmi w dega monchè. Non, m pa konprann. Kay la madanm ou manke dega tou wi. M ap pale a misye menn, m ap pale a misye. Yo pote m plent pou l, madanm mwen pote m plent pou li tou, m ap pale avè l. M rete kwè menm Sendy papa li manke Sendy dega tou, m ap pale a misye. Ou konnen l fèk vin. Tout moun andeyò li papa. L ap toujou gen yon mantalite sovaj. Ah misye sou moun anpil wi frè. Sa k pase a m ba w menm papa. Konsa n lage. Lago monchè. Ni wa Anaël menm, ni Babas. Monchè lago menm. Monchè pwoblèm wi brother. Yo, ti mesye sa k gen la? Yo. Oh! Afè pa m! Sa k gen la? Ah non papa, sa k gen la? Ki mirak ou tcheke m la menm? Ah ou konnen ou pa ka lage zanmi men. Tèt chaje menm. Ah mwen vin pi anfle. E bon sa, gad koze nèg la lè vin pi anfle. Ah monchè. Yo konnen ki men kijan madanm ye men. Ah madanm nan la monchè, pwoblèm ou konnen. E timoun yo men. Tout moun anfòm. Bon e flan non, e bay madanm nan pwoblèm la non papa. E pa nou bay pwoblèm non, e li k pwodui l brother. M prezante, se Smith man. Sa e patnè m Smith. Ay big mwen konnen travay mwen, prezante w li. Anben Smith se Robenson kòm m pa konn si Sondy di non an deja se Robenson. Yeah Robenson menm. Bon bagay, bon patnè m. Ale di, wè tout patnè m gen bon bagay. E se Anaël ki fòkè ladan brother. Bon patnè m. Goupi! Talè m ap pou chèz. Goupi pote chèz pou mwen brother. Zanmi, ban m di w bagay. M pa ka di w pran bagay pou chita, bon, ou pa kès ki la? Non, pa ka pran blòk pou l chita menm. E se sa m Monchè, m pa konprann misye non, men ou bay pwoblèm, baz. Ou pa lage l nan tèt li. Ay, ay, mesye a chita non, vòlè. Ou pa vin avèk soumoun sa. Ti blòk ale, ti blòk ale, non, la, la, la. Li gen rezon. Ale, vòlè! Deplase, zanmi. Yo. Pwoblèm, baz. Pwoblèm, wi, men. Ou gen kè nan figi m la menm. Vagabon. W ap peye moun k ap travay avè w. Oh, gad jan misye ye mesye, m sezi wi. Madanm mwen konn di m sa, m pa janm kwè non papa. Bon, l bezwen fè. Chache m li pap jwenn mwen. Deplase w, deplase w, deplase w zanmi, deplase w. Deplase w! M ba w la. Vagabon. Misye soumoun anpil wi menn. Yo menn, eskize mesye pou sa k pase a papa. Paske ou konnen moun nan papa depi nèg andeyò li ye menn, se nan lari li te ye menn, li gen mantalite lari a, wè sa m vle di w. W ap wè nèg lari a nèg ki anndan pa menm bagay. Nèg sa yo toujou gen lespri sòt. Eskize mesye. Monchè, bagay yo modènize kounye a, menm jeran n ap pran lakay nou fò l depoze CV men si se pa sa l ap fè nou wont. Non, non, menm bagay yo. E nan lari m te jwenn li. Èske se sa l ap travay la? Monchè, ou pa konn okenn enfòmasyon de li, w ap toujou travay lakay ou. Oh, bon sa m di madanm mwen lè m rive lakay mwen, se li a te kase tèt nan kout blòk sa la. Mesye, m tèlman gen pwoblèm mesye. Sa k pase menm? Monchè, pwoblèm mwen menm, m pa dòmi menm. Madanm mwen ap ban m pakèt, depi m antre nan kay la menn se yon pakèt pwoblèm. Pwoblèm wi anba. Kèt menn, m pa konn sa pou m fè nan sitiyasyon la. Madanm nan ban m pwoblèm menn. Depi m antre nan kay la se yon pwoblèm, se yon pwoblèm baz. Pakèt vye jalouzi l ap fè menn, enposib menn. Ou konn pwoblèm yo deja monchè. Tout sa swiv pou siwo l menn. Pa kapab fè fanm agoch, adwat, gen nenpòt 50 fanm, ou panse l ap janm dakò avè w? Talè, talè, talè mesye. Sa k pase? Madanm ou pa la? Li nan chanm li, televizyon ouvri menn. Ah men isi e pa la pou nou fè dyalòg sa. Ah li p ap tande menn. Imajine w menn, misye vini ak yon slogan pa gen makòch ki pa sekre. Talè menm sèvant lakay li pral pran pou madanm li. Oh non misye t ap fou monchè, gon minimòm de respè. M pa ka rive lan kad sèvant. Se vre m renmen fi, se vre men pa gon nèg ki pa renmen fi. Ou wè sa m vle di w lan? Ou konn ki valè fi ki gen je sou ou nan lari a? Bon, m pa konnen. Ebyen. Pafwa, gason konn ap tcheke fanm, men medam yo chèche ap chèche tou wi menn. Sa yo k ap chèche frè. Ou konn se pa, ah, m ka konprann menn. Jan w bay kòb menn. Lòt jou la m wè yon pakèt kòb ou bay demwazèl rele Karine nan menn. Ah, fanm sa m renmen l anpil brother. Ah non, mesye mwen m pa ladann mesye. M gen randevou avè l jodi a la pou m wè l menn. Men m pa konn kòman m pral fè sa menn. Madanm mwen tèlman bay pwoblèm. Depi m antre nan kay la menn, m prèske kite kay la papa. Zanmi eskize, ki konsèy ou bay Sondji pou bagay sa? M di misye, pi bon konsèy m te ka bay misye, m di misye afè anpil fanm nan, fò l met fen nan sa. Dèfwa se pa. Si l marye lakay li, li pa oblije ap fè plizyè fanm alafwa. Bon m di w, dèfwa se pa mwen menm. Bon konsèy. Dèfwa se pa mwen menm brother. Se pa ou menm se kiyès? E sa m ta di tou, se kiyès? Ou panse ke m pral kouri pou fanm? Alò w ap, ann pran egzanp, ann pran egzanp, yon fanm tankou Karine, li ta rive sou ou, w ap kouri? Yon bèl fanm konsa, byen kanpe, bèl sexy brother. Poko. Kite player misye. Poko. Èske sèl Karine ou genyen? Mande madanm marye w. Èske sèl Karine ou genyen? Kisa k genyen? M pa gen rapò a madanm. Madanm mwen mesye, genlè m sòti mesye, m bliye telefòn mwen la. Bon, kouman w fè fè erè sa frè? Monchè m pa konnen menn nan prese, m bliye telefòn mwen la, m al a lòt la, m konnen m pran m tande l di gen fi k ap rele m ap mande pou Sondy menn. Ay bon m di w ti bagay men, lè bagay sa rive konsa, pa elwanye dam. Al kote l fè dyalòg ansanm avè l, sa plis long. E sa pou fè zanmi. E pa fanm sa. E pa monchè, se pa fanm monchè. Sa l plis long. Pale, pale, pale cho, paske m prese la, m gon randevou. Ou prese? Wi. Èske w ka imajine, menm pou yon segonn, konbyen tan m gen depi m pa janm wè w? Si w te bezwen gen kontwòl mwen, ou konn lakay mwen k ap vin kote m. Se egzakteman sa m ta pral fè la, lakay ou m prale. Donk sa epi se jodi a ou deside vini? Bon, m vrèman pa ka konprann ou, m pa konprann ou ditou. Mwen m poko janm reponn ou kesyon, konbyen tan nou gen depi nou pa janm wè, nou pa janm wè? Nonb de tan an pa enterese m, ou te ka deplase. Epi m prese, m oblije ale. Non, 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 oh. Non, m prese. E ou poko ka ale, talè, talè, talè. Ou di m sa w ap di la. Kisa m pral di? Nou gen prè de 2 semèn nou pa janm wè, jodi an ou gentan prese ou pa ka menm. Poukisa se menm bout 2 semèn nan ou ka deplase men m pa ka deplase avan? M ale, babay. Monchè, eskize m wi frè m, yon sèl ti konsèy m ap bay zanmi an, e m ta swete ke w ba li l tou. Ou wè nan moman sa a, Bay madanm ou plis love. Fè ti kado, ti bagay ou ka pote pou li, pote pou li. Epi tou konn ti bagay tòtòt, ti tòtòt, ou konn sa m di w la, jere ti bagay. Pa konn si se kèk zanmi l gen k ap ba l manti. Se kalite sa yo lakay li, li kalite sa yo lakay ou, se vre men misye mele anpil. Ap fè tout sa k kapab men, m pa konn si se kèk zanmi l ki gen k ap ba l manti. Ou wè sa m vle di w, k ap di yo konn, yo genlè konn wè m kèk kote menm. Kilè bay manti? Pale piti, pa kot madanm ou, kilè moun bay manti? Bon, ban m di w, moun nan k ap vin di m la tou, pa renmen l renmen l non menn, si l konnen l ap fè l. Wi, mesye, e, n ap kwaze nan baz tande. M ap vin chèche w avè Anaël. Ah, wè, nan travay la. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ale. Li genlè leve baz. M ap chèche w nan travay. M ap vin lakay ankò non, jere lòt sou moun menn. A bon, ki kote vakabon menn? Depi l ap fè sa, w ap voye l ale. N ap pale, bòdè, n ap pale. Yo, tcheke Anaël avèk Babas mwen. M ap tcheke nou nan baz. Yeah, pa gen pwoblèm. Kèt men m sòti la wi. Sa pa fè mache. Bro, ou gon madanm, ou pa ka di madanm ou gon mennaj ou genyen pou vin avè l nan fwaye. Ou gen prè de 2 semèn, 2 semèn li pa rele w, ou pa wè l, w ap vin wè l, l ap sòti, l pa ka menm on ti tan pou l pale avè w. Damn! Bon, m retounen.